Evens, Ayisyen ki gen bon kè a, ap chèche agoch adwat yon kote pou zanmi l yo ka jwenn yon ti lamanjay. Yon lòt kote, James manke mouri lè l aprann ke yo ka revoke l si l pèsiste, alòske li poko resevwa tchotcho a pou l degaje l. Salomon resi antrave, yo vòlè telefòn li ak bous li ki te gen tout pyès li. E Victor li menm fin fou ap chèche yon sèten de Rasta, yon eleman ki genlè vrèman fè l ditò. Mezanmi, kontinye prete m atansyon nou. Kite m eksplike nou lavi Ayisyen nan lakou Brezil. Ayiti, ayibobo. Sove peyi mwen. Bondye w konnen nou soti lwen oh. Veye fanmi mwen. San yo pa ta janm ka anyen no no no. Pa sove peyi mwen, nou pap kite l menm jan demen. Chanje kankou tounen va vle, nou pap kite l menm jan demen. Menm jan demen, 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 menm jan demen. Gade tout sa ke sa vin pòte, tout sa boule vin remonte, tout moun plante nou rekòlte. Tande lapli tonbe, remèsye syèl la lè solèy klere, met men nan men nou wè pwoblèm pase. Oh Bondye, tande tanbou mache, nan men manje chak fwa ke men chante, timoun yo kontan gade yo danse. Direktè, kòman nou ye la? Monchè, nou pa pli mal, nou anfòm wi, nou anfòm. Bon, okontrè, m t ap panse, m t ap panse rele w wi. Ya, m ta pral rele w la. Ah, ok, ok. Ya, m wè, m wè w fè plis jou wi. Non, ben, pa gen danje. Non, men, de tout fason, se, m panse esansyèl la, se paske omwen tout fatig yo pa pou anyen. Sa vle di machandiz yo gentan nan wout. Non, men pa gen pwoblèm. Si machandiz yo nan wout, èske y ap vin semèn pwochèn? Non, men nan ka sa, pa gen pwoblèm ditou. Pa gen pwoblèm. Monchè, se fatig lan ou pa fè pou granmesi a ki fè m kontan. Donk, ou mèt voye, kòm ou gentan voye l deja, machandiz yo ap vin semèn pwochèn, nan men ankò mye. Sa vle di, non, tande, kòman? Non, non, dirèk. Ou konnen pa gen pwoblèm, tout bagay anfòm, tout bagay sou kontwòl. Ou konnen mwen menm, m pa nan jwe. Sa vle di nou pa nan griyen dan, nou peye moun yo, nou peye fonksyonè yo byen chè. Donk se pou travay, se pa pou jwe. Donk y ap travay. Avèk mwen menm ou pa ka pa travay, ou konn sa deja. Non, tande mwen. Non, tande direktè, mwen menm mwen. Ya. Non, m te gon, m gon apèl, yon doub apèl. Non, men ou ka pale, wi. Se yon doub apèl sèlman m gen sou li. Non, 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 direktè, pa gen pwoblèm. M konprann sa w di an, men m pa di pase sa. M kapab di mwen pa ni mou, ni di. Mwen antre de. Mwen antre de paske, non men direktè, se Ayisyen m ye tou, donk tout moun yo se Ayisyen parèy mwen. Se menm san an, se menm ras lan, èske w konprann? Donk nou pa di vrèman. Non direktè, ou pa gen pwoblèm. Tout bagay sou kontwòl, ou mèt fè, jan m te di w la, m ka menm fè yon mwa deyò. Tout bagay. Okontrè, m gen yon anplwaye la, gen yon anplwaye la ki gen de twa zanmi k ap vin travay, k ap vin fè yon esè. Donk, lendi Dye ve, m ap resevwa yo, m gen m fè yon ti pale avè yo. Non, tout bagay anfòm, m ap resevwa yo lendi Dye ve. Epi n ap wè sa k ka fèt. Paske se Ayisyen n ap bay travay. Non, pa gen pwoblèm non, direktè. Non, pa gen danje. Ou mèt rete tèt frèt kote w ye a, pa gen danje ditou. N ap jere tout bagay. Ya. E nan makèt la m soti la, m sot fè yon ti bagay, m sot achte kèk ti bagay la. M pral lakay la la kounye a. M pa al lakay la paske m gen yon zanmi mwen ki t al Ayiti. Donk, misye gen, aparaman misye vini. E misye di m, misye te ekri m maten an, l ap vin wè m lakay la. Bon, pa gen pwoblèm non, m pral lakay la la, m ap tann misye. Ebyen, pa gen danje, direktè. Pa gen pwoblèm. Rete kote w ye a tèt frèt, n ap jere tout bagay. Wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non, direktè. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anfòm, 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 anfòm. Ok, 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 ok. Tèt chaje, m ap jere tout bagay mwen menm. M ap jere tout bagay. Tout tan yo fin pase, y ale, y ale, y ale. Tout chèvri nou gaspiye, avni jenès la fin nwaye. Koripsyon ap miltipliye, pwostitisyon ap devlope. Y ale, y ale, y ale, y ale. Pitit tè a fin ale. Yo ale, yo ale, hey. Se lavi y ale chache. Pwofesyonèl yo fin ale. Yo ale, yo ale, hey. Yo pa. Zanmi, manman, telefòn, rezidans, shit, aswè a m pral byen pase, bon m ale fè vi mesye. Zanmi, ti vòlè dèyè mwen, mwen pa ka fè m sa non, shit. Si mwen dakò pou mwen pale tout dakò, tout medyokrite ke nou pale tout radòt, tout tenten k ap sot nan bouch palemantè. Yo pa menm fè elemantè. Si mwen dakò pou mwen pote tout diplòm an sèvè yo mete sou kote nou ta fè ACV kè n pa ta sipòte doulè. Mezanmi gad on doulè. Yo ale, yo ale. Se lavi ale chache. Pwofesyonèl yo fin ale. Yo ale, yo ale, hey. Yo pa vle rete gaspiye. Etidyan yo fin ale. Yo ale, yo ale, hey. Pa gen inivèsite. Entèlektyèl yo fin ale. Kiyès moun k ape panse? Yo ale. Oh, men moun sa yo mwen t ap tann. Oh, baz. Sa k gen la menm? Sa k fèt la? Monchè, m te sou nou talè a, wi. Monchè, m te sou la, wi. M te sou nou talè a menm, sa k ap bay la menm? Ah, mwen osi. Ha, on ye papa. Ayiti a konbyen? Monchè, pa tèlman m gen zen pou ou, papa. M antre, wi, men. Non, fò antre. Ah, pran la menm, n ap pran la, sa w panse? Ah, m konnen ou bwè ti gwòg, m bwè ti gwòg la. Depi lontan. Ah, m bwè ti gwòg la, nou. Poze. Byen Sa la, bas, bas la, bas. Granmoun, kou fò nou te ba, kenbe, kenbe fò. Anben, sistèm, wi. Yo bay nan men w, wi. Ah, 51 l ye. Pa fon ti melanj la pou pa pran twò di. Alèz. Bon, lè sa mwen kwè. Monchè, kòman w ye? Monchè, kòman fanmi an ye, zanmi? Monchè, ou pral ban m nouvèl Ayiti. M pral gen news pou ou. Kòman Ayiti ye? Ban m nouvèl Ayiti, baz. Monchè, nou trè byen papa. Nou konnen deja, Ayiti se yon peyi frè m. Yon jou bon, yon jou pa bon. Ah, bagay depi lontan, monchè. Bagay yo chè dèyè a, papa. Ah, sa, monchè, depi lè m t Ayiti, m ap viv Ayiti, baz. Sa k rele bagay chè a, baz, Ayiti, tout bagay toujou chè, baz. Nèt. Èske w konprann? Men, konbyen tan w gentan fè dèyè a la menm? Ah, fè menm 3 mwa wi menn. 3 mwa strès brother. Lè m di w sa, pwoblèm ensekirite ap vale pwoblèm serye menn. Ah non monchè, a di ensekirite ap bay pwoblèm serye. Nèt, nèt, teren l ap vale. Non, men tande non, m aprann sa. M aprann sa wi. Ayiti la, okontrè, menm lè m isit lan, Brezil lan, m aprann, m fè nouvèl tout bagay, m aprann sou rezo sosyo, Facebook, YouTube, èske w konprann ke Menm lekòl! Lekòl m di w wi menn! Ou konn kòman lekòl enpòtan nan yon peyi baz. Menm lekòl Ayiti pa fonksyone baz. M tande se yon bagay peyi peyi lòk e pa konsa yo rele l? Jan w tande a, e lè m di w sa papa, e pa sèl lari a ki bloke a non. Mantalite moun yo menm ki bloke a wi frè m. Pale avè m. Pwoblèm kidnaping sa a ap vale teren. Okenn moun menm pa la. Tout moun nèt ap patisipe nan. E tout nèg gen pou yo nèt. Nèt. Timoun, granmoun, tout jwenn. Sa vle di, kidnaping nan tounen Ayiti ankò menm? Pi rèd. Manman! Non men nou antrave monchè, nou ensimele. Nou ensimele. Ay Senyè. Men banm di w, men m konnen se yon otèl, ou t al fè yon biznis otèl Ayiti. Men nan ka sa, kòman w fè menm avèk bagay sa a? Ah! Fò w kanpe pwojè a papa. Lè nèg yo ban m yon ti chans. Ane pwochèn, m pa konnen. Ah. A kontinye wi. Sa va va Kiyès ki pral mouri nan peyi a? Yon peyi tèt anba konsa, pa gen sekirite, kidnapin, moun pa labri. M dakò avè w. Gwòg la bon, papa. Non, gwòg, gwòg la bon, wi. Ah, bagay serye, pa. Ah, bagay, Pa pale. Ah, bagay, m kite la, m di m gen patnè m k ap vini la. Fò m kite yon gwòg pou li. Gwòg serye. Bon, kote m ap di sa, papa, mwen menm isi a, sa vle di Ayisyen m fonksyone. Oh, Ayisyen m fonksyone, baz. Si w pa Ayisyen, w pa nan djòb. Isi a, se Ayisyen nou bay travay. Okontrè, gen bagay, bagay m pa menm kite pou moun ta tande, papa. Ale la. Isi a, bòs. Se tete m ap tete, wi, bòs. Depi lontan nou konnen w menm. Ou fè menm sa pa te espere. Jezi ou leve an dinite. Louwanj twò piti, louwanj pa sifi, louwanj twò piti pou ou. Ou fè menm sa pa te espere. Jezi leve an dinite. Louwanj twò piti, louwanj pa janmen sifi, non, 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 non. Louwanj twò piti pou Lord. Sa w monte zole konsa? Oh, frè pa m, kòman aktivite a ye? Nou anfòm ak Jezi, e ou menm? Monchè frè m, afè ti nèg se mistè. M pa ka kache w frè m. Pandan m ap vin la, m pase lòt bò a la menn. Yon ti vòlè kenbe m la, misye pran bous mwen, m te gen CPF mwen, m te gen rezidans mwen, m te gen yon ti kòb nan bous la. Misye pran tout, monchè frè m, jan m wè a lavi m fini, lavi m fini frè m. Monchè, antoulèka frè m, lavi w pa fini, sèl konsèy m te ka ba ou, demen si Dye ve, èske w ap kapab pase kote m pou w akonpaye m pou al legliz ansanm avè m? Antoulèka frè m, m pwomèt ou ke lavi w pa fini pou sa. Non sèlman tout pyès ou gen pèdi an, m pral nan polis federal ansanm avè w, m pral resòti pyès ou ansanm avè w. Men demen si Dye ve fòk ou akonpanye m pou al legliz ansanm avè m, sa ap deranje w frè m? Monchè frè m, si w te fè sa pou mwen, li t ap bon pou mwen anpil wi frè m. Anpil, anpil. E ou p ap pèdi sa non frè m. Antoulèka frè m, lavi w pa fini pou sa. Non sèlman sa m te kapab ofri w, epi tout sa m te kapab fè w kado, m ofri w. Demen si Dye ve, w ap akonpanye m al legliz ansanm avè m, e nou pral nan polis federal, m pral resòti pyès ou ansanm avè w frè m. Lavi pa fini pou sa frè m. Enben oke frè m, mèsi. Pa gen pwoblèm frè m. M konte sou ou wi, ou p ap pèdi sa. Pa gen pwoblèm, ou menm tou frè m, n ap pale. Vini, vini, vini bwè dlo sa. M pap janm swaf ankò. M pap janm swaf ankò. Alelouya. Vini, vini, vini bwè. Frè, sè, lè Jezi ap viv nan lavi nou. Alo, Landy, kòman w ye madanm? Kounye a m sou non la wi. Oh, ou gon w kalite lapli m fè yè swa madanm. Mwen menm ki t ap kare kò m pou m pase yon bèl wikenn, pou m t al nan chòpin, pou m al sou plas la bwè krèm glase, ah, vye tan sa vrèman blo m. Ki moun sa Lancy? Mwen menm Lancy? Stanley gen je pou mwen, e pa mwen. Alo cheri, kòman w ye? Kòman timoun yo ye? Kisa? Yo voye w tounen lekòl la ankò? Humm. Bebe, se pa fòt mari w non. M gen 3 mwa, m gen 3 mwa la depi m pa resevwa yon reta. Lavi ap ban m chaplèt pasi pala. Dèfwa m rete, dèfwa m rete poukont mwen, kriye. Lè m kriye, lè m sonje, lè m. minwi yo. M kriye tankou bèt minwi. Chak fwa m tonbe sou planch midi solèy, m raple m Ayiti, m ap panse Matinik. M kriye, m mande pouki, pouki lanati ap fè m abi. M depanse tout ti ekonomi m. Cheri m nan, yon sèl ti bagay m ka di w, pran kouraj. Wi cheri, paske tankou lòt frè la di a, Ayiti sèlman. Se jou m pral di. Pran kouraj. Fè bagay Brezil sa son pwoblèm. Gade menm yon ti foutbòl wap gade nan televizyon pa gen sistèm, pa gen anyen menm, pa gen sinyal, bagay sa yo. Gade yon bèl match konsa menm. Map byen gade la epi pa menm gen sinyal menm. Bon apèl la sista. Oh, alo sista cheri? Sa kap fèt la menm? Epa wap kriye. Misye bat ou. Kisa? Kòman l fè bat ou a? Mesye di l pou l okipe timoun nan l bat ou? Enben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, m pa pral nan lapolis. M pa nan bagay lapolis menm, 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 menm. Afè dosye lapolis la m pa ladann. Afè lapolis fè twòp tan, bagay sa pran twòp tan. Non, misye gen 2 opsyon. Misye ap gen 2 opsyon. Paske misye konnen m pa jwe. A ou konnen m pa jwe tou. Èske w konprann sa m di w non? Misye ap gen 2 opsyon. Swa l retounen vin okipe pitit li, swa li tonbe l mouri lan lari, lan lari Brezil. E mwen m sitèlman w konnen m pa jwe, m ap pike l, m konnen m ka pike l. Mo pike a pa ladann menm menm. Non, non, fò m touye misye, si m pa touye l, li p ap bon. A fò l retounen vin okipe pitit li. Bon, m pa nan pil pale anpil avèk ou bagay sa. Ou konn sa wap fè mwen? Silteplè m bezwen adrès misye sèlman, voye adrès malandren an bon mwen, epi pou m konn sa map regle avèl la. Enben oke, dakò pa gen pwoblèm sista. Dakò. Gad on kaka mesye, gad on malpwòpte, ki kote m pran la mesye? Gad m pako janm wè ki kote m pran la menm non menn. Gad on tenten mesye, on motherfuckers menn. M fin fè yon ti bagay avèl menn, e a kapòt m fè bagay la ankò menn. Motherfuckers la kanpe menn, li fè m konnen menn, o wi, o o o wi, kareman menn, li ansent pou mwen. Kòman l ansent pou mwen la? M pa konprann kòman l ansent pou mwen la. M ta renmen konnen, on ti blòdè byen kanpe pre mwen, ou konprann, m byen abiye, en, m byen poste, ou konprann sa m vle di w lan. Pou ti motherfuckers la konnen menn li ka vin ranse avèk pèsonalite m, kòm li di m konsa li gen yon frè l l ap voye sou do pye m, m ta renmen wè motherfucker a la menn pou m ta chata l tou menn. Kòman nou ye la? Kot nèg ou yo? Mèt antre mesye, mèt antre. Mèt antre mesye, anfòm la? Nou mèt chita, nou alèz nou. Kòman nou ye la menm? Kòman nou ye? Monchè yo banm bon report sou ou men wap fè bon tan, wap fè bon job se trè enpòtan. Sa se nèg ou tap dim yo menn? Wi se yo menm wi, nèg sa yo, yo pa parese depi Ayiti e yo ka travay. Men m swete yap baw bon sèvis. Yap baw bon sèvis ebyen se trè byen, se trè byen monchè. Men nan yo menm la kiyès ki pale pòtigè deja? Ah mesye Stanley nou pa pale pòtigè non. Nan lang lan e bèbè nou ye. Èske nou pa pale pòtigè a? Non men pou m di w franchman, pòtigè a, li pa pwoblèm non. Paske isi an, se Ayisyen m bay travay. Donk pou m ba w, pou m pale franchman avè w, oke, se Ayisyen parèy mwen ye. Nesesite pale pòtigè a pa vrèman genyen. Èske w konprann? Donk si pou pòtigè a, ou pa gen pwoblèm ditou. Sa pa gen pwoblèm. Men, e lè n te Ayiti, m pa konnen, sa n te konn abitye fè? Mwen m patwon, m pap ba w manti, lè m te Ayiti, mwen pwofesyonèl mwen, e ranje fil kouran, ranje entènèt, pase fil, fè koneksyon anndan kay. Oubyen tou patwon, m pap ba w manti, pou bò lakay mwen, mesye fil kouran yo rele m. Ah patwon, m pap ba w manti, bò lakay pa m mwen menm, e rap pou m fè. A di depi w ban m beat m ap ba w flow. Ou konprann? A di bò lakay pa m, Ayisyen, Ayisyen! Ayisyen, tann, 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 tann. Ayisyen, ban m di w yon bagay. Ou wè isi an, isi an se pa yon studio mizik li ye. Se yon antrepriz li ye, nou fonksyone nan bagay konstriksyon. Ou pa ka pale m de bagay mizik. Oi. Pa okipe misye. Misye se yon timoun li ye. Se pa posib. Li pa konn sa k rele nan lavi Brezil. Non men pa posib monchè. Wap pale m bagay, m ap ba w travay, epi wap pale m de bagay mizik, beat. Non monchè, li pa posib monchè. E mesye sa li menm, mwen pa di anyen li menm, sa w fè ou menm? Hey Patron! Woy! Se ou menm pou di m sa w bezwen wi patron. Kòman sa? M avoka. Woy! M enjenyè. Kòman? M senatè. Woy! M foutbolè. M majistra. M pastè. Se ou menm pou di m sa w bezwen wi patron. Eita!